Fanm yo gen entelijans ak lide pou chanje kominote yo, pou pote solisyon, pou pwopoze tou. Yo ka pale pou tèt yo. Yo dwe pale pou tèt yo. Pou w konnen pozisyon ak listwa medam yo, pou w konnen sa fanm ye, sa fanm vo, difikilte yo rankontre ak solisyon yo pwopoze nan tout nivo nan sosyete a, branche TNH chak jedi 10 è nan maten pou swiv emisyon Entèvyou. Soti Zabriko pou rive Latibonit, pase Kapoti pou chankre Ansafolè, swiv sa fanm yo ap fè nan tout kwen peyi a. Entèvyou ap repase chak lendi, 10 è nan maten e w ap ka swiv li tou sou rezo Dauphin News. Entèvyou se yon patenarya ant TNH ak Dauphin News ak apui teknik Konbit Kominikasyon. Tout zanmi ki branche TNH avèk Dauphin News, jodi an se avèk anpil plezi ke mwen pote pou ou senkyèm edisyon emisyon Entèvyou. Nan epizòd sa, m ap resevwa yon grand dam ki se Sophonie Hilasse Desravines, ki gen plizyè chapo. Nou pral dekouvri Sophonie, tout sa l ap regle nan sektè medyatik la. Non pa m se Daniela Jacques, ou ka rele m Dàn Jak. N ap pran yon ti poz, n ap tounen kounya. Jodi a, mwen sot di nou li ke m ap resevwa Sophonie Hilasse Desravines, ki gen yon long karyè nan sektè a. Sophonie se jounalis, li ekri nan plizyè medya e li fè televizyon, li fè radyo. Sophonie, m sonje resamman, an 2017 presizeman, ou te chanpyon pri jèn jounalis ke OIF te òganize an Ayiti. Pou moun ki pa konnen w, kisa w ka di nou, kiyès ki Sophonie? Mèsi Daniela pou kesyon yo. M ap salye tout moun k ap gade nou aktyèlman. E mèsi avèk bèl inisyativ sa ke ou mete sou pye avèk Dauphin News et TNH plis Konbit Kominikasyon. Pil felisitasyon a nou tout. Donk se yon trè bon travay. Pou m reponn a kesyon an, se ke Sophonie Hilasse Desravines se yon jestyonè, kontab, jounalis osi. Li se pwodiktris tou. Donk karyè mwen nan medya an Ayiti, li remonte depi a laj de 16 an. Men depi a laj de 16 an, mwen te patisipe nan yon konkou de kominikasyon lekòl mwen te òganize, m te ranpòte premye pri an, epi m te gen kòm rekonpans yon staj nan radyo timoun, kote ke m te ko-anime yon emisyon ki te rele Lekòl Timoun, ke nou te fè, nou plizyè jèn te fè, se yon emisyon a karaktè edikatif, nou t ap edike timoun, donk mwen te gen yon ribrik ladan l ki te bay enfòmasyon sou tip de dans ki genyen nan mond lan. Donk, se te yon trè bèl eksperyans, epi toutswit aprè kèlke zane, an 2004, nou konnen peyi an te yon ti jan tèt anba, donk tout bagay te kanpe, epi mwen te vin fokis mwen sou lekòl mwen, e bakaloreya, epi inivèsite, tou sa. Epi mwen etidye syans de lantrepriz e syans kontab an menm tan nan Infotronic, École supérieure d'infotronique d'Haïti. Epi mwen soti avèk yon mastè 1 an gestion des entreprises. Epi toutswit aprè mwen fin etidye, mwen pran 1 an pou m etidye kèk, pou m pran kèk kou pwofesyonèl, tankou teknik de prezantasyon, radyo, tele, e le journalisme nan Q Production. Epi toutswit aprè, an 2012, Q Production te refere m a Télé Superstar, kote ke yo te bezwen yon prezantatris pou ko-anime yon emisyon a karaktè edikatif ki te rele Éduca 68. Donk, se te premyè eksperyans mwen nan televizyon alepòk. Se te yon trè bèl emisyon, men malerezman, ann Ayiti, nou konnen gon pwoblèm de sponsò ki toujou anpeche yon seri de bèl inisyativ kontinye wout yo. Donk, nou pa t kapab kontinye. Epi, an 2012, bon, an 2012, mwen marye, mwen al travay sou metye m antanke asistan administrativ e kontab jinyò an menm tan nan yon antrepriz. Epi aprè kèlke tan, mwen vin retounen nan medya ankò. An 2016, mwen antame Soft Production, ki se yon pwodiksyon ke mwen kreye, kote ke nou pwodui emisyon. Pou lenstan, nou pwodui emisyon sèlman, men trè byento, n ap gen pou nou pwodui piblisite, tankou mizik tou, videyo mizik e tou sa. Donk, nan Soft Production, mwen deja pwodui 2 emisyon. Yon emisyon ki te yon telereyalite, ki rele A Découvert. Men se te yon emisyon pilòt kote ke m ta pral pwopoze l a yon televizyon. Men m te panse ke an Ayiti, televizyon yo te vrèman bezwen de bòn zide, de trè bèl emisyon pou yo envesti ladan yo. Men la reyalite etè tout otre. Lè ke nou fin pwodui pilòt sa, nou pote l bay plizyè televizyon, bon, yo plis vle ke se afè pa yo k pou pase, eksetera. Donk, sa pa t vrèman pase jan pou l te pase. Men aktyèlman la, nou gen yon emisyon an pwodiksyon pou lè jèn, kote ke mwen kotche jèn yo. Se yo menm k ap prezante emisyon sa, ki se Enèji Jèn. nou gen timoun demwazèl ladan l, se yo menm ki fè emisyon an. Donk mwen, mwen jis la pou m oryante yo, montre yo kòman pou yo prezante, kòman pou yo delivre sa yo gen pou yo delivre trè byento. Se yon emisyon k ap genyen pou tout moun ka gade l, ke tout moun ka wè ke jèn yo tou yo konte nan domèn nan. Donk, tout suit aprè, m kapab di ke an 2017, se lè sa m te, m kapab di ke m te kòmanse yon eksperyans nan Télé Pacifique, kote ke m te yon prezantatris an menm tan, epi m te vle fè eksperyans nan, antanke repòtè, paske m te etidye jounalis, men m potko janm fè eksperyans antanke repòtè, epi se a se moman la ke m te vin kòmanse e fè eksperyans mwen antanke repòtè nan Télé Pacifique, epi m te aprann yon pakèt bagay avèk lòt jounalis yo, wè kòman tretman yo ye, kòman yo ye lè y al sou tèren, e lè pou yo bay yon dosye, kòman tout bagay pase, epi depi lè an, m gen yon deklik ki di ke, ok, gen yon travay pou m fè sou e sektè lan, e paske sa m te wè yo, m pa t fin renmen yo, yo pa t antre nan sa ke mwen m t ap atann. Epi se nan menm ane sa tou, m te vin ranpòte premye pri jèn jounalis, kategori près radyofonik, e yon konkou ke OIF òganize prèske chak ane. Donk, m kapab kanpe la, si m pa pale twòp. Se yon pakou enpresyonan. Felisitasyon, Sophonie. Mèsi. Vrèman, felisitasyon. E resaman, presizeman le 15 desanm 2019, ou pibliye yon repòtaj miltimedya sou rezo Dauphin News, kote ke ou mete a nu, si m ta ka di, sitiyasyon lavi moun k ap egzèse metye jounalis. Kisa k te pouse w fè yon etid, yon dosye konsa? Paske kanmenm, se yon dosye ke moun ap pale de li tou ba, e ou menm ou deside fè yon gwo dosye sou li, ou fè anpil repòtaj, videyo, epi ou ekri tèks. Pale nou de dosye miltimedya sa, kisa k te pouse w ekri l? Le journalisme, les coulisses d'un métier fragile et précaire en Haïti, sa se tit repòtaj lan, efektivman, e Dauphin News te pibliye l pou nou le 15 desanm 2019. Donk, sa k te pouse m, jan m sot di l talè an, se te konsta ke m te fè, lè m te fè eksperyans mwen antanke repòtè, jan ke m te wè sitiyasyon jounalis yo ye, jan ke mwen wè kòman patwon yo, bon, m p ap di patwon yo, laplipa de patwon trete yon seri de jounalis. M te vin di, bon, li enpòtan pou ke mwen ekri yon bagay sou sa, pou ke gon konsyans ki pran tout moun, pou ke yo di, bon, gon bagay ke yo sipoze fè pa rapò avèk tout sa ki devwale yo, byen ke moun yo toujou pale de sa tou ba, e ou konnen trè byen an Ayiti, jounalis yo, yo p ap oze ekri sou tout bagay, paske yo gen dwa pè pou yo pa pèdi djòb yo, yo gen dwa pè pou patwon pa fache, eksetera. Donk. Donk, w ap reflechi sou bagay sa lontan? Bon, wi. Se yon, m kapab di se yon travay ki kòmanse depi toutswit aprè konkou lan, 2017, ke m te kòmanse panse ekri. Paske m te fin ekri pwojè an, m te fin ekri atik lan deja. Li te yon senp atik, yon senp atik ki pa t miltimedya ditou. Epi aprè, m te vin genyen kèk zanmi m ki gade l, ki di m, a, sa se yon gwo dosye, ou te ka fè yon gwo atik miltimedya avèk li. Epi efektivman, kòm mwen renmen pran konsèy, epi m di, ok, m pral pran san m, m pral chita pou m fè l devni yon atik miltimedya. Efektivman, se an 2019 ke nou rive resi akouche, bay rezilta yo. Donk finalman, se te travay lan sa. Se yon bèl travay ke dayè m ap envite tout moun k ap swiv emisyon an jodi an pou y ale sou rezo Dauphin News ki se dauphin.news pou ke yo al li atik sa e pwofite gade tout videyo, tout dosye ki anndan l. Sophonie, èske rezilta ankèt sa, rezilta travay sa pa yon siy de kanpe lwen pou di jèn yo, pou di yon moun k ap swiv metye sa de lwen ki petèt renmen l, ta ka di l, a, pa antre la non, paske si w antre nan metye sa, ou p ap ka viv avè l. Èske w panse ke jodi an, yon moun ki jounalis, li kapab viv desamman pa rapò a salè ke yo peye l? Non, yon jounalis aktyèlman la p ap ka viv desamman pa rapò a salè ke yo peye l. Paske nou konnen aktyèlman, nou gen yon to denflasyon ki a 19,5 pousan, ok? Lè w ap gade salè avèk yon bon kominike prezidansyèl ki te sòti dènyèman la, kote ke yo fè w konprann ke salè jounalis lan sipoze ki nan sektè de kominikasyon an ta sipoze a 550 goud pa jou, a rezon de 8 è de tan pa jou, alò ke jounalis lan, premyèman, li pa travay 8 è de tan pa jou. Jounalis lan kòmanse travay depi 9 è di maten jiska pafwa 7 è di swa, pafwa 8 è, pafwa 9 è. E pafwa yo kontinye travay lakay yo. Egzakteman. Donk, w ap gade pou wè ke Leta li menm, li pa vrèman pran yon tan pou l konprann kisa ki metye jounalis lan. Paske sinon, m panse yo t ap pran des mesures pou ke yo panche yon lòt jan, olye de di 550 goud, men gade reyalite an, w ap gade yon jounalis k ap touche salè jounalis yo kounye a la, se gen jounalis ki nan 5000 goud pa mwa. Gen jounalis ki nan 10 000 goud, gen ki nan 15 000 goud. Pi gwo salè lan se 15 000 goud. Gen kote, tankou gen medya ki genyen plis mwayen, ki bay jounalis yo jiska 30 000 goud, 25 000 goud. Sa depann de ansyènte jounalis lan, eksetera. Donk, lè w ap gade pou wè, menm 25 000 goud, 30 000 goud, 30 000 goud lan, li pa vrèman ka regle gran choz. M pa bezwen di w pou 15 000 goud, 10 000 goud. Paske yon jounalis k ap touche yon kòb konsa, avèk yon to denflasyon osi elve, ou wè ke moun nan li inegzistan ekonomikman. Se tankou moun nan li gen bagay li p ap ka konsome, gen bagay li p ap ka achte. E pou byen viv, il faut se recréer de temps en temps. Yon moun k ap travay di, yon moun ki pa menm gen tan pou l pran ti plezi, e li pa menm gen mwayen menm lè l ta vle pran plezi an pou l pran l. Donk, ou kapab wè ke viv de yon metye konsa, li vrèman enposib. E donk, èske w vle konkli ke yon jèn k ap gade la ka di, kèt, èske m ka antre nan metye sa? Yon jèn ki bezwen rantre nan jounalis, l ap antre, paske l ap enfòme dabò. M pa kwè yon jèn ki vle antre nan metye jounalis, l ap annik jis antre san ke l pa chache konnen kòman kondisyon yo ye, konbyen yo peye. Depi nan menm entèvyou, premye entèvyou l ap fè pou premye medya ke l pral fè eksperyans lan, l ap gentan gen yon ide de kòman sitiyasyon an ye. Donk, m pa kwè ke rechèch sa yo ki fèt lan pral anpeche l rantre si l vle rantre. L ap rantre kounye a. Sa ke jèn nan kapab fè li menm, se fòme tèt li. Kounye a, depi w fòme tèt ou, ou gen dwa ale pou fè yon staj, ou al fè yon staj nan medya, paske gen yon bagay ki trè frekan, kounye a la, fè jèn yo fè 1 an de staj, 2 zan de staj, 3 zan de staj, avèk yon menm estati yon stajyè. Kote ke moun nan panse aprè 3 mwa, l ap gen yon estati an jounalis, anplwaye, epi ou wè moun nan rete la antanke stajyè, stajyè, stajyè. Donk, si jèn nan fòme tèt li, aprè 3 mwa, l ap enpoze l, l ap egzije ke yo di l yon bagay aprè 3 mwa. Donk, si kounye a la, patwon li menm, li pa satisfè de travay lan, jèn sa al yon lòt kote, donk li sipoze kounye a al rekestyone tèt li, retravay tèt li, si ke l te gen de mankman, pou l fè de rechèch, pou l reyetidye, pou l fòme tèt li. Depi w fòme tèt ou, w ap ka enpoze w pou ke yo ba w salè ke w merite a. Sophonie, nan etid sa ke w fè an, gen yon responsab de medya ki fè yon deklarasyon ke m ta ka rele yon deklarasyon chòk. Nan deklarasyon sa, li di ke li menm, medya pa l lan, pa, li konsyan ke yo pa peye jounalis yo jan yo ta dwe peye yo. E m ap li pou nou, sitou pou moun k ap swiv nou la. Selon kòd dewontolojik medya yo, li di, En vue de contribuer à assurer et à valoriser le statut professionnel du journaliste, les responsables des médias devront s'efforcer d'offrir une rémunération permettant aux journalistes de mener une vie digne et décente. Lè responsab de medya sa a deklare men ki sitiyasyon medya l lan pa rapò a jounalis yo, kijan w te resevwa enfòmasyon sa a? Bon, enfòmasyon sa a li pa tèlman choke m. Poukisa? Paske m konnen majorite patwon medya yo toujou ap plenyen di ke jounalism pa gen kòb ladan l. Se yon metye ki pa gen kòb. Men, antanke antreprenè, antanke yon moun ki reflechi, ki responsab, se si ke avan w rantre nan sektè lan, ou te fè de rechèch, ou te enfòme w pou konn kòman sitiyasyon ye, kòman mache an ye. Èske gato w an, èske w ap gen pa pa w ladan l? Kòman sektè piblisite an ye? Kisa, kòman, kisa w pral jwenn lè w rantre ladan l? Donk, m pa kwè yon patwon medya jis annik deside fè yon medya jis pou le bon plezi. Donk, si w rantre nan yon sektè ki pa gen mwayen, ou sipoze pran responsabilite w. Donk, se swa ke ou gen lòt sous de revni ki pral pèmèt ke ou kontrekare mankman ki gen nan sektè lan pou ke w ka peye jounalis yo, oubyen si w pa kapab ou fèmen. Se swa w fèmen medya oubyen ou kreye mwayen pou peye jounalis, paske jounalis lan li menm li pa konn afè w. Li pa sipoze la pou l konn afè w, li pa sipoze la pou l konnen ke ou pa gen mwayen, ou pa ka peye. Moi j'ai travaillé. M fè travay mwen an, fò w peye m travay mwen fè a. Donk yon patwon ki responsab se sa l ap konprann ke li pa gen pou l ap vin plenyen bay moun k ap poze kesyon, ni bay jounalis yo, devwa pa l se kreye mwayen pou l peye yon moun ki fin travay, ki fin travay di e espwa li se ti monnen w ap ba l lan. Sophonie, m p ap ba w manti, w ap byen pase la. Men, zanmi k ap swiv nou yo, pa deplase, n ap pran yon ti poz tou kout, n ap tounen kounya. Nan premye pati emisyon an, nou t ap pale de sitiyasyon jeneral jounalis, ni fanm ni gason. Men ta sanble ke, mizapa tout pwoblèm nou sot detekte la yo, medam jounalis yo, yo menm, yo gen yon lòt pwoblèm, m ta ka di ki pi grav. Se pwoblèm asèlman ke y ap sibi anndan medya kote y ap fonksyone an. Èske nan etid ou t ap fè a, nan travay sa a, ou te dekouvri de ka, de temwanyaj de medam ki di w kòman sa ye pou yo? Èske gen moun ki oblije kite travay yo akoz de asèlman? Wi, mwen jwenn plizyè ka konsa. Okontrè, nou te genyen 2 jounalis ki te temwanye nan kad atik lan. Gen youn ki te temwanye sou couvert de l'anonymat, epi gen yon lòt ki te temwanye à découvert, bon, se Naïka Souffrant, se yon moun ki trè koni nan sektè medyatik lan. Donk, li te bay yon ka kote ke li te oblije kite travay li paske li pa t ka rete akoz de asèlman. E pèsonèlman, mwen menm, m kapab di ke non sèlman m konnen de moun ke sa rive yo, e mwen m son viktim de sa tou. Ah bon? Wi, paske m sonje m t ap travay pou yon medya e ke m t ap prezante jounal, m t ap ko-prezante jounal e pou yon medya, m ap leve depi 5 è di maten, kite pitit mwen, benyen, prepare m, epi depi 5 è 30, 5 è, 5 è 20, kite lakay mwen pou m gentan rive a lè, paske jounal la se a 6 è di maten pou m kòmanse prezante. Epi m pase on mwa ap travay, fè sakrifis, epi lè lè a rive pou m touche, olye ke mesye an peye m, se avans li kòmanse fè m. L ap fè m avans, l ap di m ke l renmen m, l ap di m nèg la se nèg mwen pran nèg mwen, alò ke li konnen ke. Mèt travay la? Egzakteman, li konnen ke m marye, li konnen ke m fèk gon timoun, li konnen sa. Donk, lè ke mwen wè sa, m pa pral nan diskisyon avèk moun nan, m jis annik vire do m, kite kòb la ba li, m deplase, m kite. Sa w ap rakonte la, m p ap ba w manti, li trè chokan e m sipoze ke moun k ap swiv nou la yo tou, petèt ke gen de medam k ap swiv ki jisteman viktim de sa. Sophonie, men daprè ou, wè m ap di sa, li fè yon efè sou mwen. Daprè ou, poukisa medam yo pa pote plent? Ou menm pèsonèlman ki se yon viktim, kisa k fè lè yon fanm viktim anndan sosyete an, de kèlkeswa moun nan, li pè pote plent? Kisa k pase? Bon, anpil fwa m pa kwè genyen, m pa kwè se pè yo pè pote plent. Pa egzanp, pou ka pa m nan, se pa pè m pè, se pa pè m te pè oubyen ni pa oze. Se jis, pafwa ou jis meprize yon bagay, pase pou al fè yon pale anpil avè l. Ou jis kite l de kote. Konsa tou gen fi, mwen menm ka pa m nan, gen fi ki gen ka ki pi grav, kote ke kòmsi anplwayè lan egzije yo pou yo fè dis dat pou yo ret nan travay lan. Donk, ou pa konn sitiyasyon tout fi. Tout fi gen sitiyasyon pa yo. Donk, gen moun ki gen dwa gen lòt sous de revni ki kapab di, bon, oke, m pa pral desann figi mwen pou yon ti monnen, fè moun fè m nenpòt kwa, yo kite. Men gen moun tou ki pa gen lòt chwa, ki jis rete paske yo gen timoun, yo gen lòt responsabilite, yo reziyen, yo rete. Donk, an menm tan tou, lè w pale de pou pote plent, gen yon lòt pwoblèm ki fè ke medam yo pè pote plent. Lè yo pote plent lan, kiyès ki pral pran pwoblèm yo an chaj? Pèsòn. Èske gen de lejislasyon ki di konsa ke depi yon anplwayè arsele anplwaye li, oubyen depi l anpeche l travay kòrèkteman, li anpeche l viv kòrèkteman, èske gen yon lwa ki di ke non sèlman y ap egzije anplwayè sa a peye dedomajman, e anplis egzije l kenbe anplwaye a? Non, p ap gen sa, paske di moman ke l pote plent, l ap vin pwente di dwa. Okontrè, lòt anplwayè sa a pral met ansanm avèk lòt anplwayè pou yo bloke l. Pou yo di ke fi sa a te pote plent pou mwen, pa pran l, eksetera. Alò ke lòt anplwayè la li menm, li p ap mete l nan plas viktim nan. Paske moun nan konnen ke se li pral tounen la risée de tout le monde. Li jis oblije. Sa tou se youn nan rezon ki fè. Gen plizyè rezon ki fè moun yo pa oze. Paske si t ap gon swivi ki t ap fèt, paske ou konnen jistis nou an, li pa kanpe sou anyen. Paske si te gen jistis nan peyi an, moun nan konnen ke li t ap pini pou tèl bagay, oubyen l konnen si l pot plent, l ap jwenn jistis. Sa t ap ankouraje l pote plent. Moun nan tou t ap ankouraje l pote plent. Men piske l konnen ke pa gen swivi ki pral fèt, okontrè se ri yo pral ri sou li, se di tout moun pral di, e ou k t ap tcheke nèg la, manti w ap fè. Moun nan di tèt li pase pou l al fè eskandal, li pito jis kite sa. Èske daprè ou, paske sa pa ka ret konsa, èske daprè, kisa w panse ki ta dwe fèt pou amelyore kondisyon fonksyonman fanm, sitou k ap viktim de asèlman, nan espas de travay yo? Bon, mwen menm sa ki pou ta fèt, se yon, fòk yo ta pran sa o serye. Fòk premyèman, jistis nou an ta enpoze l, paske nou nan yon peyi, se ta yon peyi kote ke tout moun fè sa yo vle, tout moun fè sa yo pito, tout moun di sa yo vle, yo pa kè ke gon bagay ki pral rive yo, pa gen de lejislasyon ki klè sou yon seri de sitiyasyon. Donk sa vin fè ke medam yo menm, yo livre a yo menm. Sa ki dwe fèt, se yon priz de konsyans ki dwe genyen, paske nou konnen gen omoseksyalite trè frekan an Ayiti, men li vin tankou, li tankou yon bagay ki ekstrèmman, tankou se yon bagay satan. Paske tèlman moun yo pale lèd de sa, men se yon bagay ki frekan, men li pa osi frekan pou gason yo, paske lè gason, lè yon gason ap travay yon kote, byen ke sa gen dwa frekan wi, men yon anplwayè ki konnen li se omoseksyèl, li konnen li gon stati pou l kenbe. Li p ap, l ap evite al arsele yon gason. Paske omofobi gen an Ayiti an fè ke depi l al fè sa, non l ap site, l ap lèd. Men fi an li menm menm, pa gen sa pou li. Se kòmsi gason gen dwa pou l travay trankilman, pa tout non, majorite, yo gen, yo trankil nan travay yo, pou yo travay, pou yo byen pase, e si w ap gade byen, w ap wè sa tou, w ap wè enpak yo, w ap wè gon seri de gran prezantatè, kòmsi ki fè karyè. Où sont les femmes? Ou konnen non yo, ou wè yo. Donk se yon avantaj yo gen sou nou, paske yo menm, omoseksyalite pa legal an Ayiti, yo vin mwen arsele ke medam yo, men medam yo menm, se kòmsi se yon dwa. Se kòmsi depi yon bèl fanm rive nan yon enstitisyon, se kòmsi gen yon seri de moun yo, pou yo menm, se toutafè nòmal ke sa petite culotte doit être sur la table. Se grav sa, se, ouf, Stéphanie, Se yon priz de konsyans e fòk gen de lejislasyon sou sa. Fò nou gen lejislasyon sou sa. Petèt ke nan pwochèn eleksyon yo, nou espere ke moun ki pral eli yo ap panche sou sa. Exactement. E òganizasyon de fanm yo, petèt ke pral gen plis fanm ki eli, ki, paske pa bliye nou toujou di lakay nou, doulè yon fanm se pou tout fanm. Exactement. Donk fanm nan li menm li ka plis konprann. E menm jan w sot di ke ou menm ou se yon viktim nan, kòmsi li ka pi evidan pou ou pou w poze yon pwoblèm paske ou te pase pa la. Exactement. E nou pral abòde yon kesyon la ki petèt e ka on ti jan chokan, si m rele l konsa, se ke anpil fwa gen de jounalis, la nou pa nan sèks, n ap pale de on moun ki egzije ke yo peye l, m ap pale de on lòt moun, pou l ekri on atik, pa egzanp. Kisa w panse de fòm de koripsyon sa? Piske nou konnen medya yo yo menm, y ap fè kanpay kont koripsyon. Dayè, yo menm yo rantre nan batay lan tou pou yo mande kot kòb Petro Caribe avèk tout lòt kòb ki disparèt anndan peyi an. Donk, e on jounalis li menm ki gen stil de konpòteman sa, kisa w panse de modèl de koripsyon sa? Bon, se yon modèl de koripsyon ki prezante pou kisa? Se toujou menm kesyon movèz kondisyon de travay jounalis yo, kote ke patwon medya yo, yo petèt depase pa sitiyasyon an. E selon enfòmasyon ke m genyen, gen patwon medya ki konn di jounalis yo kareman, debouye w nan palman an. Paske ou ta sipoze estime ke w chanse, ke w afekte nan palman an. Donk, gon kote nan atik lan ke mwen di sa. Donk, se jis pou montre w ke yo konsyan de sitiyasyon de prekarite jounalis yo, e anpil jounalis ki rantre nan kesyon podven, pafwa, moun nan, m pa pral jistifye sa jounalis lan fè an. Men gon bagay yo di w bèt jennen mòde. Ok, moun nan gen dwa grangou, moun nan, imajine w, moun nan ap touche 10 000 goud, 15 000 goud. Pi fò kòb sa pase nan transpò. E anpil fwa, jounalis yo pa gen mwayen de lokomosyon. Yo pa genyen materyèl de travay. Donk, imajine w yon jounalis ki gen yon 10 000 goud k ap antre nan men l, li gentan dwe tout peyi a avan 10 000 goud sa rantre. Donk, tout sa k nan tèt moun nan, se kou l rive nan konferans de près lan, kot kafe a ye? Kot manje a ye? Paske moun nan vin travay tou grangou. Donk pa gon priz an chaj menm o nivo de nouriti. Donk nivo vilnerabilite an li trè elve. Li trè elve. Donk lè moun sa li menm li osi vilnerab, fòk moun sa ta gon yon nivo de, fòk moun sa ta vrèman gon pèsonalite ki trè fò pou l ta di tèt li oke, fòk l ta trè sansib pou non li, pou l di oke, m p ap rantre nan yon seri de bagay menm si m grangou se yon dlo sèl mwen bwè, m ap rete onèt. Se yon priz de konsyans pèsonèl ke moun sa ta sipoze pran pou l pa rantre nan yon kesyon de pran podven nan men moun. Men yon moun ki osi vilnerab e ki jwenn yon moun di l oke m ap ba w 100 dola US, 100 dola US lè w chanje l, li ba w prèske 10 000 goud. Li fè yon kalkil. Oke, lè moun sa fè yon kalkil, li di oke, m p ap ankouraje sa. Men, m ap eseye fè w konprann reyalite yon seri de moun ki rantre nan domèn sa. Paske lè ou di jounalis lan debouye l lan, se kòmsi se yon restoran w genyen. Donk, moun nan vin manje, moun nan se yon sèvè, l prezante manje an, l byen sèvi, avan moun nan ale, li ba l yon tip. Donk, jounalis lan, li pa ta sipoze nan menm kategori avèk yon sèvè ki nan yon restoran. Men, li vin tankou se konsa l vin ye pa rapò a mank de mwayen ke jounalis yo genyen, movèz kondisyon. Pa egzanp, imajine w, si yon jounalis bezwen fè yon bon entèvyou avèk yon moun nan kad yon repòtaj oubyen nan kad yon travay, pa egzanp, li pa gen yon biwo ke l ka resevwa moun sa a. E di moman ke moun sa a li menm, se li ki envante l nan restoran, premyèman, l achte manje an, li peye adisyon an, li fè tout bagay. Donk, moun sa a li menm, ou gen dwa pa menm kapab poze l de kesyon ki pou jennen l. Paske deja, li gentan kondisyone w yon fason, m pa di ke sa kapab anpeche yon jounalis ki serye poze kesyon ke l dwe poze. Men kanmenm, fò w wè reyalite an, paske tout jounalis pa gen menm nivo de pèsonalite, yo pa gen menm nivo de konpreyansyon pa rapò a sa k rele etik pwofesyonèl lan. E sitou, kòd de deyontoloji an li rete, jiskaprezan la, se pa yon bagay ki vrèman aplike. Donk li la, men li pa vrèman aplike. Resamman, gen 3 ka, 3, nou ta ka di 3 dènye ka, kote ke jounalis yo non sèlman yo viktim fizikman, sètadi yo pran kou, yo pran bal, men yo arive mouri. E 3 dènye ka yo, nou ka site Vladjimir, nou ka site Rospide e nou ka site Néhémie, ki pèdi lavi yo. Se de jounalis ki vrèman ki te fè anpil bri lè moun sa yo pèdi lavi yo. Mentnan, kiyès ki dwe pwoteje jounalis yo? Bon, ankò yon fwa, lajistis ayisyèn se yon gwo andikap pou lavi tout moun k ap viv ann Ayiti. Paske nou p ap di sèlman se jounalis, gen yon pakèt moun, anpil pwofesyonèl tonbe. Men gen yon bagay ki alamòd ann Ayiti, l'enquête se poursuit. Donk, on commence une enquête, epi aprè, nada, rien du tout. Donk, m panse ke si, nòmalman, jounalis, sa ki dwe pwoteje jounalis la, se yon konsyans. Se yon konsyans kolektiv. Sa ki pase, se ke nou, mentnan, on est à l'ère de la démocratie. Men nan tèt nou, nan sibkonsyan nou, genlè nou nan peryòd diktatoryal lan toujou. Paske anpil moun pa konprann wòl yon jounalis genyen nan yon sosyete. Pou yo menm, lè yon jounalis vini pale de yon dosye ki jenan, swa yon skandal de koripsyon, eksetera, pou yo menm se yon atak. Alò ke jounalis lan se djòb li. Paske si w se yon responsab, ou okipe de gran pòs nan peyi an, ou gen yon estati, di moman ke ou nan yon pozisyon, se ou kounye a ki pou aranje w pou non w pa site nan yon seri de bagay. Di moman ke non w site nan yon seri de bagay, mwen menm antanke jounalis, m gen pou devwa mennen ankèt sou ou. M gen pou devwa pou m bay enfòmasyon sou sa k pase a. Enfòmasyon ke m bay sou sa k pase a, se pa mwen k bay li, se yon enfòmasyon ki la deja, mwen m jis pote l vini. Donk moun yo pou yo menm, yo panse jounalis lan se yon anmèdan, lè ke li bay des enfòmasyon sou yon seri de dosye. Pafwa moun nan konn di, ok, jounalis sa, li anmède m twòp, m ap pase l a lenfinitif. Èske, se vrèman yon bon pwen. La n ap pale de konsyans kolektiv. Èske kèlkepa medya yo pa gen yon wòl pou yo jwe nan edike popilasyon an sou vrè wòl yon jounalis, sou kòman pou yo pwoteje jounalis la anndan kominote kote y ap evolye oubyen kote y al fè repòtaj? Absoliman, men kounye a, ki kesyon w ap poze tèt ou? Medya yo kounye a, kisa y ap vann? Yo p ap vann edikasyon. Y ap vann politik, y ap vann foutbòl, y ap vann feyton, rabòday, yo p ap vann edikasyon. E se sa k fè menm si w yon jèn kounye a la prepare yon bèl emisyon sou edikasyon, medya a li p ap envesti ladan l. L ap di w fò w peye, alò ke y ap pase feyton an gratis, y ap pase lòt fim entènasyonal yo gratis. Men lè ou menm ou fè yon travay, ou fin redi depanse yon kòb. Olye pou w pote yon bout papye bay direktè medya, ou pote yon CD ba li, ou di l, men ide emisyon m genyen an. Li p ap okipe w, menm wè w p ap menm jwenn, ou p ap ka jwenn avè l pou w pwopoze l li, vwa pou l ta gade l, pou l ta di ok, m ap envesti sa, sa se yon bèl ide, m ap envesti ladan l. Yo plis prefere fè bwi a yon seri de bagay ki initil, kote ke yo panse sou edikasyon. Si w p ap edike yon pèp, daprè ou menm, kòman pèp sa pral fè edike? E si w gen yon medya, ou gen tele, ou gen radyo, se ou se ou gen pi gwo pouvwa pou rive sou pèp sa k ap gade w lan, k ap tande toutan. Kisa w ofri l? Kisa w vann li? Donk se an fonksyon de sa w vann nan, se sa moun nan ap gen nan tèt li. Donk si w pa edike moun nan pou l konnen ke jounalis lan li pa ènmi l, jounalis lan li la okontrè pou l enfòme l. Okontrè, gen anpil bagay k ap pase, se jounalis lan ki pote enfòmasyon pou ou, ki di w oke gen tèl kote y ap brile kawotchou, oubyen gen tèl kote gen tire. Sa konn fè w pa soti lakay ou paske w konnen gen pwoblèm. Jounalis lan pwoteje w tou. Men antanke pèp, fò w konnen, fò w konnen rezondèt jounalis lan. E pou w konnen l, kiyès k ap di w li? Donk èske jounalis yo, anndan medya yo, piske se yo ki desann sou tèren an, pa ta ka petèt yo menm, antanke jounalis ki anndan medya deja, pwopoze dè emisyon pou edike popilasyon an? E toutan sa ap fèt. Se toutan sa ap fèt. Sof ke, anpil medya toujou tyen aske se yo menm ki pou gon ide emisyon, ki pou rele yon moun vin fè l. Pafwa yo konn pa pou pran yon bagay ki soti deyò vin pase l nan televizyon yo. Pafwa yo tèlman mande w peye anpil kòb tou, ou pa ka gen mwayen antanke ti jèn. Paske sa jèn nan ap tann, kòman sa te konn fèt lontan? Lontan, jèn nan gon ide, li pote l ba yon medya, epi medya a si l renmen l, oke, li chita avèk jèn nan, epi yo fè emisyon ansanm, epi yo di oke, lè gen sponsò, m ap ba w 30 pousan, oubyen m ap ba w 50 pousan, oubyen m ap ba w 40 pousan, m ap kenbe rès la mwen menm. Epi se konsa pwojè a akouche, yo kontinye l, yo kontinye l, yo kontinye l. Men lè moun nan vini avèk yon ide ki te ka edike, moun nan di, a, bay edikasyon, se pa bagay sa yo k ap mennen kounye a la. Se politik, se, est-ce que tu vois? Donk, sa se yon gwo pwoblèm li ye. Sophonie, ann pran yon ti poz. N ap tounen kounye a. Mèsi zanmi yo pou fidelite nou. Nou tounen nan twazyèm pati e dènyè emisyon an. Sophonie, nou konnen ke kòd dewontoloji jounalis lan sanble l pa sifi pa rapò a deriv ke n ap dekri la depi nan debi emisyon an. Daprè ou, kisa k ta sipoze fèt pou ke nou rive nan yon sitiyasyon kote ke non sèlman sitiyasyon jounalis yo chanje, men tou medya yo vin gon lòt pozisyon pa rapò a pouvwa ke yo gen nan men yo? Bon, pou kòd de deyontoloji an, lè w ap li l, ou wè se yon bèl kòd. Gen yon pakèt gwo moun ki patisipe ladan l, sitou UNESCO te vrèman devwe nan reyalizasyon kòd sa a. Men w ap gade byen, Leta pa t pran pa nan reyalizasyon yon dokiman osi enpòtan. Premyèman, Leta ta sipoze gen yon priz de konsyans lakay li. Paske jounalism ta sipoze konsidere kòm yon metye de la klas mwayèn. Men yo mete jounalis nan yon kategori ke m pa ka konprann, ke yo mande pou yo peye yon jounalis 550 goud pa jou. Donk, kòd de deyontoloji an li menm, li pa sifi. Poukisa? Paske se yon bèl kòd, se vre, li gen yon pakèt prensip ladan l, se vre, men kisa ki kontrenn yon moun respekte prensip sa yo? Anyen. Ta sipoze gen yon lejislasyon ki an rapò avèk kòd de deyontoloji an ki di oke, kòd de deyontoloji an di tèl bagay, si w pa respekte l, men sa k ap rive w. E a se moman la, kòd de deyontoloji an t ap gen valè ke l merite genyen. Paske lè w annik fè yon kòd, w annik lage l konsa, tankou yon dokiman, tankou m te ka leve la, men kon liv. Ou leve w ekri yon liv. Men kisa k di liv ou a lè m fin li l? Si gon règ ladan l m pa respekte l, èske m ap pran prizon? Èske m ap peye amann? Non, pa gen anyen ki di sa. Donk m panse ke nou bezwen yon lejislasyon ki kapab regile metye an a tou lè nivo, nan nivo kòd de deyontoloji an, nan nivo fòmasyon jounalis yo, nivo jan lekòl yo ap bay fòmasyon de jounalis an Ayiti, jan medya yo ap fonksyone, nan tout sans nèt. E Leta ta dwe vrèman pran pa nan kesyon lejislasyon sa a. Sophonie, m ap fini emisyon an jodi an avèk kesyon sa ki trè enpòtan pou mwen e m panse pou zanmi yo k ap swiv nou la. Èske w pa pè ke repòtaj miltimedya sa w fè sou sitiyasyon jounalis yo an jeneral, medya yo, bloke w? Sa vle di ke dezòmè ou tounen yon kat make, yo di ok madanm sa li p ap travay nan sektè a ankò, pèsonn pa vle ba w djòb. Ok, m konprann sa w di an. Bon, efektivman, se pa yon bagay ki enposib, paske lè w ap di verite sou yon bagay, se si ke l ap choke anpil moun, se si ke moun ki konsène yo ap santi ke ou manyen yo, èske w konprann? Donk, se pa yon bagay ki enposib. Men toutfwa, si n ap pwone demokrasi, okontrè, si n ap pwone libète de la presse, menm si yon moun ta santi l yon ti jan deranje pa rapò avèk atik sa, li t ap de preferans wè priz de konsyans ke m ap mande l pran an. Olye ke li al eseye make m oubyen di ke li p ap ban m djòb ankò si toutfwa m ta mande l djòb, eksetera. Donk, m panse priz de konsyans lan sipoze pran la a tou, pou yo kapab wè ke antanke jounalis, c'est mon devoir de mettre de la lumière, pou m mete limyè sou tout sa k ap pale anba anba, pou tout moun konnen, pou tout moun okouran. Mèsi Sophonie paske w te dakò vin fè ti pale avèk nou jodi a nan emisyon Entèvyou. Mèsi a ou menm tou, Daniela. Chak fwa yon moun patisipe nan emisyon an, nou tèlman kontan, an siy de remèsiman nou toujou ba l yon sètifika. Ah wi? Wi. Mèsi deja. Donk se nan sans sa ke m pral ofri w yon sètifika jodi a pou m di w mèsi. Waw, merci beaucoup. Bisous à toi. Merci. Tout zanmi ki te branche senkyèm epizòd emisyon Entèvyou jodi a, m ap di nou mèsi. Mèsi pou fidelite w, mèsi paske w toujou branche. Emisyon sa li pase sou TNH ak rezo Dauphin News. Non pa m se Daniela Jacques, ou ka rele m Dany Jacques. Pa bliye, on ti souri ka fè gwo diferans. Pa neglije pataje l. N ap kwaze byento.